Bonswa tout fanatik, nou vin di w jounen jodi a tout ayisyen ki Brezil, Chili pran wout Meksik, sak pase fwa sa? Ebyen pa bliye abòne nan chanèl wap gade videyo sa, pataje videyo a pou plis zanmi w ka wè l epi konsa ya konnen ki objektif ayisyen yo genyen e kisa k fè yo kite Brezil pou y al Meksik. Abòne, abòne! O, Brezil ou Meksik? Ou ta renmen konnen poukisa tout Ayisyen chwazi Meksik pou y al viv, pou yo kite Brezil pou y al viv? Ebyen, pa bliye videyo sa se pou nou fè l, abòne nan chanèl la, kòmante epi pataje videyo pou plis moun kapab wè l epi konsa n ap wè ke sijè nou fè yo yo enteresan pou nou kapab fè lòt videyo pou ou. Brezil oubyen Meksik? Ebyen rete swiv videyo sa jiska lafen epi konsa ou pral wè poukisa tout moun ap kite Brezil pou y ale Meksik. Ebyen ann swiv avè m reklam sa ki gen nan videyo a epi n ap tounen pou nou pote enfòmasyon nan bon ti mamit pou ou poukisa tout moun deside chwazi pou y ale Pandan n ap fè yon ti vwayaje atravè lemond, pa bliye pou fèt manman, rechaje minit pou manman w epi w ap jwenn bonis sa ou wè nan foto sa. Pa bliye pataje videyo sa pou plis moun ka. Manman wey! Sak tonbe? Pa mande m tout pitit gason m, depi lontan m fanatik Brezil, se sa yo di, enben poukisa kounye a m ap kite Brezil pou m al viv Meksik? Kote m te konn Meksik? Kisa Meksik te ka fè pou mwen? Ebyen, jounen jodi a nou pote pou ou se pa boul, men nou eksplike w li konsa. Ou menm ki fanatik boul, m panse ou t ap plis apiye Brezil. Ou menm ki fanatik boul, m pa kwè w t ap janm apiye Meksik nan kèlkeswa sitiyasyon. Ebyen, vin al gade sa k pase e poukisa Ayisyen jounen jodi a, si w ta poze yo kesyon ant Brezil avèk Meksik, poukisa se Meksik y ap chwazi? Ebyen, m pa kwè w se egare non, pa bliye abòne nan chanèl la, abòne nan chanèl la, pataje videyo a epi like chanèl la, epi konsa n ap pote plis enfòmasyon pou ou, n ap pote plis videyo pou ou, n ap wè w plis enteresan. Ebyen, sijè ki enpòtan, poukisa Meksik se peyi prefere Ayisyen pa rapò avèk Brezil pandan ke m ap pale avè w la la? Premyeman, puiske Brezil se peyi ki bay plis opòtinite pa rapò avèk Ayisyen, ebyen, tout Ayisyen gen yon aksè pou yo vini Brezil swa ak viza oubyen san viza. Paske Brezil gen plizyè fason ke Ayisyen kapab rantre ladann menm jan avèk anpil lòt nasyon. Ebyen, malgre ou rantre Brezil swa legal ou ilegal, donk sa vle di san viza ou ak viza, ou genyen aksè pou genyen dokiman ki pa menm jan avèk anpil lòt peyi. Ebyen, Brezil, pandan ke li ofri ou tout opòtinite sa yo, Brezil, sa k vin fè anpil moun pa vle rete Brezil, anpil moun pa ka alèz Brezil, se sitiyasyon anplwa. Sitiyasyon anplwa, sa pa vle di ke Brezil pa gen anplwa. Majorite Ayisyen ki Brezil ap travay. Sa k p ap travay, chèche yon aktivite yo kreye pou yo viv. Ebyen, poukisa jounen jodi a, tout Ayisyen vle ale Meksik menm jan nan ane 2014, 2015? Ann swiv videyo sa avè m jiska lafen, nou pote pou ou tout sa ou bezwen konnen de Brezil pandan m ap pale avè w la la e poukisa Meksik se destine tout Ayisyen ki Brezil. Tout Ayisyen ki Brezil san retire poukisa si yo ta di yo chwazi antre Brezil e Meksik se Meksik yo t ap chwazi. Ebyen ann al swiv videyo sa, pa bliye n ap pote pou ou tout sa ou bezwen konnen. Chanèl sa se chanèl pa w, abòne ladann pa rate yon grenn videyo nou. Aktive notifikasyon an, aktive ti klòch lan pou lè lòt videyo tonbe pou kapab jwenn yo nan bon ti mamit, pou kapab jwenn yo nan bon ti tan pandan ke n ap pale avè w konsa. Epi videyo a tonbe, ou jwenn videyo a gratis san peye. M pa kwè si se peye w te peye, ou t ap bezwen pou yo ba ou l nan men w avan. Ebyen sa w pa bezwen peye, se yon enfòmasyon nou pote pou w gratwit ti cheri. Ebyen sa w ka fè pou nou, pou ede nou avanse, abòne ak chanèl la, pataje epi kite kòmantè w, di kisa w vle e kisa w panse e kisa nou kapab fè pou nou chanje sitiyasyon sa moun ap pran wout pa bwa pou ale Meksik e poukisa. Pandan m ap pale avè w la la, Brezil se yon gwo peyi, se yon peyi ki klase pami 8 gran peyi nan mond lan. Brezil se katriyèm peyi ki pi gwo nan espas nan tèritwa l. Ebyen, poukisa moun deside kite Brezil pou y ale Meksik? Ebyen, mezanmi, san pèdi tan, n ap antre nan sijè prensipal la. Brezil bay menm fòs lajan, gen menm salè de baz avèk Meksik. Si m gintan Brezil, poukisa m bezwen ap pase mizè pou m ale Meksik? Poukisa m bezwen ap pase wout pa bwa, fè on mwa, 2 mwa pou m ap depanse 2, 3, 4 mil dola ameriken, dèfwa ki menm koute m lavi, m jwenn lanmò m pou mwen rive Meksik? Poukisa mwen pa t kapab rete Brezil si menm kòb m ap touche Brezil la se menm kòb sa mwen prale touche Meksik? M pa kwè egare non. Ou konnen kisa m pral di la? Ebyen, si w konn kisa m pral di la, si w te gintan konnen sa m pral di la e sijè m pral pale a la, ki trè enpòtan, kòmante anvan w fin gad videyo a. Annik kite videyo a pase, epi kite yon like, epi kòmante pou di sa m pral di w la. Ebyen, men sa k pase. Ayisyen, nou menm, nou tout kote nan mond lan, n ap chèche opòtinite. N ap chèche lajan, n ap chèche travay, n ap chèche bòn vi, n ap chèche mwayen pou nou viv e pou n kapab ede fanmi nou. Ebyen, se sa k fè nou menm nou kite Brezil pou n al Meksik. Meksik pou nou pa yon destine. Meksik pou nou se yon pon ki twouve l sou yon dlo pou n al yon kote. A, ou pa egare, ou wè sa m ap di a. Meksik pou nou, li se yon pon. Poukisa? Paske Meksik li genyen tèritwa, Meksik li genyen fwontyè avèk Etazini. E se sèl fason nou ka antre Etazini ilegal, san viza, pou nou rantre Etazini fòk nou pase pa Meksik. Se sa k fè Meksik, pandan m ap pale avè w la la, pou tout moun ki Brezil, pou tout moun ki Chili, pou tout moun ki nan Amerik Latin nan, Meksik se yon peyi plis prefere pa rapò avèk yon lòt paske li kole avèk Etazini, vle pa vle, depi papa Sam ba nou yon chans, n ap rantre Etazini, ki diferan de Brezil, ki diferan de anpil lòt peyi. Ebyen, se yonn nan kritè ki fè Meksik se peyi refere, peyi ke tout Ayisyen ta vle al pase yon moman e tann pou Etazini ba yo yon chans pou y al travay pou dola. Kote tout moun ta dwe resevwa menm lajan, kote tout moun ta dwe genyen menm opòtinite pou reyisi lavi. Lè w Brezil, ou travay pa jou. Lè w Etazini, ou travay pa lè. Pa di m ou sòt non. Pa di w pa wè sa m ap pale a. Ou Brezil, ou fè yon jounen w ap travay pou yon salè minimòm. Lè w Etazini, ou fè egzakteman lè w ap travay. E lè sa w fè w ap travay la, lè w pran mwa a, ou konn konbyen kòb l ap ba ou? L ap ba w menm 4, 5, 6, 7 fwa lajan ke w ap touche Brezil la. Ebyen, Ayisyen s on nasyon ki konn mizè. S on nasyon ki reziye l ak mizè. Ebyen, pou nou, nou mèt mouri, pito n mouri nan chèche reyisit tan ke n ap viv pou n ap pase mizè. Menm jan gen ekspresyon an ki di konsa, tout tan tèt pa koupe, li espere pote chapo. Ebyen nou menm nou toujou ale, n ap prale, n ap prale pou n ale pou n wè kote n kapab jwenn siksè a. Siksè yo pa pote l bay, se chèche n ap mache chèche l. Se sa k fè tout Ayisyen deside kite Brezil pandan m ap pale avè w la la. Ou menm si w te gen ide pou te vin Brezil, ou ka vin Brezil, depandamman de rèv ou, depandamman de kisa w panse. E anpil moun k ap kite Ayiti pou moman m ap pale avè w la la, se pa pou yo ka vin ret Brezil, se pou yo ka pase Brezil pou y ale Etazini. Yo gon matant yo, yo gon tonton yo, yo gon fanmi yo ki Etazini k ap espere yo. Ou menm ki Brezil, kisa w ap tann? Ou menm ki Brezil, kisa k fè w ret Brezil? Ebyen, m ap fè w konnen byen, pandan ke tout moun nan ap kite Brezil, gen moun tou ki deside rete Brezil pa rapò avèk sa yo gentan kreye, pa rapò avèk opòtinite ke yo genyen, pa rapò avèk tan yo genyen nan peyi a, pa rapò avèk abilite ke yo genyen nan peyi a. Aksè Brezil bay. Si gen moun ki t ap chwazi antre Meksik avèk Brezil, yo t ap chwazi Brezil. Men piske konkirans lan se pa antre Meksik e Brezil li ye reyèlman, se antre Etazini e Brezil, chwa a se antre Brezil e Etazini. Meksik nan mitan, nou chwazi Meksik, piske Meksik nan mitan, Meksik pi pre Etazini, konsa depi n Meksik, n ap rive Etazini. M pa kwè ou pa t konnen poukisa ou tande tout moun ap pale w de Meksik. Gen moun, malgre yo di l Meksik kay chè, sitiyasyon lavi chè, li di w non, se pa sa ki enterese l. Isit tou l ap pase mizè, Brezil tou l ap pase mizè, kote l ye l ap pase mizè, Chili l ap pase mizè. Rèv li, tout tan l pi pre Papa Sam, li pa konn anyen, se wout tèt dwat la l ap pran, se wout tèt dwat la. Si yo di w wout tèt dwat, ou pa konprann, anben w pa nan mond lan. Wout tèt dwat la se wout papa Sam nan, se wout dola. Nou pa nan wout goud, nou pa nan wout pèso, nou pa nan wout reyal, nou se nan wout dola. Ayisyen pa gen lòt rèv pandan m ap pale avè w la la, tout moun ki Brezil an jeneral gen wout dola. Ou menm, si w Brezil, oubyen w Chili, ou Ajantin, ou Bolivi, ou Pewou, ou Ekwatè, ki rèv ou gen kounye a? Rèv dola oubyen rèv pèso? Ebyen, kòmante nan videyo a, pou n kapab pote pou ou plis enfòmasyon, pataje videyo sa pou plis moun ka wè l, e n ap fè w konprann tou, gen anpil obstak ke Ayisyen rankontre nan wout tèt dwat sa e gen moun ki pat menm panse yo tap rankontre l e gen moun ki mouri son wout ki riske a lavi son wout ou ka ale ou pa tounen. Parce que vous ne m'avez jamais oublié. Le jour.